E jodi a m retwouve m nan Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, kote Kazino vin fè yon kout toune pandan yon wikenn la, du 22 au 24, kote yè swa nou te Santiago, jodi a n ap jwe Santo nan Cinema Café. Se yon plezi pou nou, pou Kazino nan kay lan, pou Kazino vin jwe la, nan Sendomeng, nan vil sa yo, pou anpil jèn ayisyen, anpil ayisyen ki t ap tann nou, ki t ap tann djaz La Relève la debake nan Sendomeng. So far, e bagay yo byen kòmanse yè, bèl vibe, bèl anbyans, epi aswè a la, n ap tann tout moun nan Cinema Café a, nan Classy Affair, epi demen Las Terrenas, e nan Son Latino a. Gen anpil Ayisyen k ap viv bò isit la, gen anpil Ayisyen ki swaf e divètisman sa yo. So, youn nan premye bagay ki te motive nou vin la, se kominote ayisyèn nan ke nou konnen ki anpil bò isit la, ou konprann, ki anvi enjoy gwoup ayisyen yo, ki anvi enjoy djaz La Relève la, Kazino, ki anvi enjoy yon pakèt lòt gwoup k ap evolye nan HMI la, ou konprann, gwoup yo an jeneral sipoze pran sa a kè e panse ke gon kominote ayisyèn ki swaf yo la, ki anvi wè yo la, ki vle yo vini bò isit la. Sa vle di, bò isit la, se vre ke nou jwenn move nouvèl yo, men mwen si ke yo, gen anpil Ayisyen nan inivèsite yo la k ap evolye, ki gen yon pakèt zanmi dominiken, ki gen de kamarad, ki gen de gwoup etidyan, pa egzanp, gwoup de travay, ke gen dominiken ladan yo, ou konprann sa m ap di w? So, nou pa dwe twò ekstremis tou nan mesaj ke n ap pase a, e m panse ke se rezon sa ki fè, jounen jodi a, kòm yon anbasadè de la culture haïtienne, kòm yon reprezantan de kominote ayisyen an tou, mwen, Kazino, ou konprann, nan non Kazino nou vini la a, nou jwe pou Ayisyen, yo akeyi nou, Dominiken fè deplasman tou, tant mieux, e Kazino ap kontinye fè chemen l kankou djaz La Relève la, djaz k ap bay egzanp, bon egzanp, ou konprann, e nou fè l plizyè kote deja, e ankò yon fwa nou vin fè l la a an Repiblik Dominikèn, epi n ap envite lòt gwoup yo swiv chemen an menm. Taïna, Taïna Covington, zanmi pa m, bon bagay, zanmi djaz la. Alò, e Taïna Covington se yon atis ke tout moun konnen nan Santo Domingo a, nan Santiago a, se yon atis ki chaje talan. E, bon, nou kòmanse travay ak Taïna depi sou premye albòm Kazino, ou konprann, nan A Contre-temps ke moun yo te dekouvri yè swa. E kote nou te fè yon duo mwen menm avè l. Answit, Taïna ta pral travay avèk Kazino ankò resamman nan yon cover Hello ke Maestro Ricky avè l chante, ke li egzekite ekstrèmeman byen. Se yon atis ki vreman kòmsi gen package la, li gen look la, li gen vwa, men lè m di vwa, kòmsi vreman yon vwa dò, e m panse ke se youn nan ayisyèn e nan kominote a la, e nan Sendomeng lan, k ap fè anpil bagay pozitif e ki gen anpil bagay toujou pou l pwouve, men so far li sou bòn wout la. E pou pwojè la, nòmalman se kanaval la. Ou konprann, jiskaprezan nou gen yon kanaval e Madebat ki disponib tout kote sou entènèt la ke moun yo ka al tande. Videyo a gentan sòti, Frédéric Alexis, n ap salye w sou trak sa. E se kanaval la, ou konprann, imedyatman ke nou rantre la, nou tounen sot nan toune e Sendomeng lan, n ap travay sou kanaval la. Ou konprann? Sa vle di nou gen pwomosyon ki pou kontinye fèt. Nou gen pakou a pou nou kòmanse prepare, paske nou gen mereng, nou gen yon mereng ki ateri, ou konprann? Yon mereng ke moun yo apresye. So nou gen pou nou pouse l epi pou nou kòmanse repete pou pakou kanaval la, epi pou nou pwouve ankò yon fwa ke Kazino se djaz la relèv la. Èske bèl ane kanaval 2016 la? Alpha Omega, Alpha Omega, kanaval 2016 la, kanaval 2016 la. Gade, non, gade. M ap ba w yon ti bagay trè senp la. M ap gade si gen moun ki konn kanaval la. Madebat, ebyen nou konnen l vre wi. Bon yon ti bagay. Ok, wi, si, wè, of course nou ka panse, bon, Casino a se yon djaz eklektik li ye, se yon djaz ki fè mizik nan tout lang. But, so far, mwen, m gen pou m practice espanyòl mwen, m p ap ba w manti. Espanyòl mwen kout, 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 kout. Buenos días, hola, ya hora, ya lora, padon, epi pica pollo, ¿cómo estás? E ti bagay sa yo m ka di. Ah, m pa konnen mwen menm.